Vibe Sound Studio, The Fam and Lotion. Apre tout tan sa nan prizon, fin akize li san rezon. Rapid vit yo pase a laksyon, met sou do l gwo akizasyon. Ke l tiye manman l, men l pa ka defann li. Pase devan jij, yo pa ka retann li. Se pa tout sa w wè ak je w ki verite. Yo te twouve l twò piti pou l nan tiye. An se pawòl mwen pou m ta pale. M ap kite nou swiv, m ap jis fè on ti rezime. Olye ou wè. Now you listening to Vibe Sound Studio, The Fam and Lotion. Apre tout tan sa nan prizon, fin akize li san rezon. Rapid vit yo pase a laksyon, met sou do l gwo akizasyon. Ke l tiye manman l, men l pa ka defann li. Pase devan jij, yo pa ka retann li. Se pa tout sa w wè ak je w ki verite. Yo te twouve l twò piti pou l nan tiye. An se pawòl mwen pou m ta pale. M ap kite nou swiv, m ap jis fè on ti rezime. Olye ou wè, pafwa pito ou tande. Paske je w ka ba w youn, poutan gen yon plan B. E gen bagay ki pa dwe janm kache. Sa k pou ta devan mete an dènye. Erè sa yo konn vin konsekan vre. Si w kwè m manti, pito nou tande. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu. Mon fils et mon neveu. Mwen m pale avè w deja, wi, m pale avè w deja. M di w konsa ke m pa vin rete sou rès mèb dam nan. Pa vin rete la. Gentan met tout bagay yo anndan nèt, wi. Talè, talè, mwen m ap pale, fè mèt kanpe la, wi. Kòman, oh, m ap pale w vin di, epi di rès bagay ankò deyò a. Deplase, deplase. Ou konn ret sou moun, kote w pase w al jere la. Pou deplase, m pale avèk Ti Pijon. Manman, sa w gen la? Ou pa gentan la deja? E pa timoun ou ye? Deplase la. Kouzin kalme w tande, kalme w. Non, mwen m pale ak Ti Pijon, m di Ti Pijon sa. Èske l chanje mèb yo? Paske m p ap rantre nan kay sa sou menm rès sa yo kite la yo. M pa kwè kouzen m ta kite menm bagay yo anndan. Mwen dale, m ap pale madanm mwen dale. Sa gen la? M ap tande w wi. Sa w gen? Mwen di w sa deja cheri. Avan m vin nan kay la m te di w pou chanje chanm, pou chanje salon. Tout bagay dam nan te konn sèvi yo m p ap sèvi ansanm avèk yo. Èske se premye fwa w ansanm avè m? Èske w fè yo deja? Non, èske se yon jou w gen ansanm avè m? K ap tann dat nou ansanm. Lè m di m ap fè yon bagay, m pa toujou fè l? Men w pa konfime m anyen non. Ou pa janm di m ou fè l, ou pa janm di m non w pa fè l. Cheri, m vle w fè m konfyans. Menm jan m fè w konfyans la. Ou te di m ou p ap rantre avè yo, m di w oke, m ap fè tout bagay. Depi m vini avè w, se ke m fè tout bagay. Ou pa t ka, sa w pa t ka di m nan? Kòmsi fò w te kite m m t ap tire pye, pa vre? Bon, sa w te bezwen ap pale anpil tou devan timoun yo la? Ko manman. Lè w rantre w ap wè. An se pawòl mwen pou m ta pale. M ap kite nou swiv, m ap jis fè on ti rezime. Olye ou wè, pafwa pito ou tande. Paske je w ka ba w youn, poutan gen yon plan B. Oh, demwazèl. Tanpri, respè w fè, pa vre? Ou seryez? Ou fin frape m, ou jwenn le culot pou ap mande m si se eksprè m fè ankò? Quelle ironie! Ou fèk vin nan zòn nan, ou panse ou ka monte sou tout moun, pa vre? Ou panse jan w ap fè Angelica, w ap monte sou li, w ap fè tifi a monte dans le ciel, pa w panse w ap reyaji avèk tout moun konsa? Men m ègrèt sa pou tande cheri, paske si w panse w ap monte sou mwen, se sou resif w ap monte, manman Laisse te dire, ou jwenn mwen nan wout mwen, ou frape m, apre sa w ap oze w manke m dega met sou li. Cheri, m pa gen tan pou ok, manman vèmin. Wi cheri, jan m te di w la a, m ba l pawòl la, m bon sou li. Ebyen m antre nan kay la cheri m nan. Kounya la, se tann m ap tann pou m fin asire ke l fin finalize tout papye yo sou non Tchouko, m ap fout pwazon l touye l. Manman, mezanmi, ooh! Men cheri kon fè bèl maka konsa. Oh, pou m pa jwenn avèk nonm dous mwen an, bon siwo m nan kòmsi pou m pa ta bèl. Ay, mon cheri, jan m di w la. Fanm sila ki mete kòm m t ap ret ansanm avèk li. Bèl fanm sa, mezanmi. Kòm se yon pitit pou m te fè pou li, m fè timoun nan pou li. Wi, pa erè. Kounye an la, Li pral aranje la, tout byen l gen pou l mete l sou non pitit mwen an, epi pou m ale avèk boul sik mwen, boul blan m nan. Ayayay! Bonjou, mon amour. Sèlman cheri, m ap di w sa, si m ta fin fè tout sakrifis sa yo pou m viv avèk ou, ou ta kite m, li p ap bon pou mwen ankò non. Men poukisa cheri sa w gentan mete alye konsa? Oh, kòman m pa mete l devan an? Non, m pa renmen l. Epi, poutèt ou menm, m tiye madan Cupidon, poutèt ou menm, m fè yon jan pou m pran tout byen Cupidon yo, kounye an la, m pral byen viv ansanm avèk ou. Si w ta ranje kò w pou kite m, m regrèt sa. Ban m di w cheri, ou pa ka pale anpil konsa, ou pa konn kote l ye, ou pa konn si pa gen moun k ap tande w kòkòt. Sa w di a m konprann. Ou pa bezwen ap met sa nan tèt ou tou, ou konnen m renmen w. Ou pa konnen m renmen w? Je t'aime très fort bébé. Merci. Bout blan m nan. Mon amour. Bout minista m nan. Amour. Antouka, jan m di w la, m ap fin finalize tout papye yo. Epi, pou n al byen pase. Men cheri, bon m rantre, bon m rantre, m pa konn si se pa vini. Bon cheri, pwazon w ap tcheke l mwen? Pa enkyete w, m ap tcheke patnè m nan ban m sa sou beach. Fò n pa pran tan non. Bon, jodi a menm, mwen mank soti la, m pral tou ak misye. Paske m bay misye yon mache prese. E sa fè kòm li wè rapid vit li fè m rantre nan kay la. Kounye a la, l ap voye papye yo sou non Tchouko. Sa vle di, fini fin fè sa, nou pa bezwen tete konsa nan mic nou. Pa gen pwoblèm, m al tou tcheke sa pou m ap ba w konsa menm. Ok, mon amour. Mon chéri. Dakò? Dakò. Daniel. Yo, jan m di w lan e konsa menm. M pa pale anpil moun de Ariana. Pa di m kòmanse damou. E wè pou w wè fanm nan tou. Zanmi, ou konn kijan m ye deja. M pa yon moun ki pran tèt mwen fasil. Li gen rezon l. Yo, pi ba lakay ou a m ye la. M ap tann li. Met lakay ou a prè. Sa pral depann. Ben, m ap tann li pi ba a la. Oh, e pa Tchouko sa? M pral fè l sipriz. Ou wè pou ta wè gèl la wi min. Sa yon fòm tankou yon balon. Di pou m ta di w. Talè m ap rele w Daniel. Men sa pa lòt ke men w, men w, Ariana. Baby! Se yon sèl moun depi l bò kote m santi m byen. So, depi w te gentan touche m, m gentan wè. Se yon men diven ki touche m. Ben, vin jwenn mwen, sa w gen lè w kanpe la konsa? Waw! Mwen chita, mwen chita. Chak segonn. Chak lè w te souri pou mwen. Tout sa yo nèt nan lespri m. M pa kwè m bliye yon segonn depi jou m rankontre w la pou jounen jodi a. Waw! Ou konnen w vrèman enterese m, Ariana. Non d'une princesse. Waw, mèsi. Waw, mèsi. E waw, mèsi m merite. E ou merite wi. Ou fè tout sa goumen m goumen pou m te ka gen w. Apa mwen bebe pran m. Pran w? Wi. Ou kwè m se sèl moun depi yo fè m kado yon bagay, m pran nèt wi. Wi, m deja pran l. E m pran swen l. Ou toujou ap bay blag. Non, m pa bay blag non. E pa ri menm plis fè avè w non, e bagay serye. M serye tou wi. Ou kwè sa w di a? Wi. E si m ta di kounya pou pwouve m ke nou ansanm w ap fè l? Kòman w vle l menm? Kòman m vle l? Sa pral depann toutafè de ou menm. Kijan wè l ap posib pou mwen pou m fè l. Ok, ou renmen m. Montre m ou renmen m. So, m pa bezwen konnen. Peu importe sa w fè pou w montre m ke w renmen m nan, li sifi pou mwen. Jis depi ou menm ki fè l, m ap santi m byen. Waw. Waw. An? E sa k prèv mwen an? Waw. Oh, je suis waw. M te toujou di konsa, jou m jwenn yon fi ki fè m plezi, m t ap fè ni papa m ni manman m rekonèt li. Paske, m t ap jwenn moun m santi m byen avè l la, e moun sa m jwenn li. M panse ou menm ki Ariana. Ou konn yon bagay? Limyè pa fèt pou ret anba tab. Sa fèt pou ret sou tab pou tout moun klere e m vle w klere. Donk, m pa vle fè bagay timoun, m vle fè yon bagay ofisyèl avè w pou tout moun konnen madanm Tchouko m ye, yon bèl fanm, byen anfòm, epi l renmen Tchouko anpil. Èske w renmen m? Amò baby. Ou kwè sa? Wi. Ariana, piga w fè m fou lè fini pou w vire w ale non. Non, bebe, pa gen sa. Pa gen sa? Non. M ap la pandan nou pral anba, m ap bwè de byè lè fini. Bebe m nan menm. Dakò. Gad jan w bèl. Mèsi. Kòm m wè depi lè w antre nan kay la, se nan enstale w, m pa konnen si se. M ap pale avèk li la. Ey, avan m ap pale wi. Avan m ap pale. M pa konn si se manman w non sonje depi lè w antre nan kay la, m wè depi lè w vin la. Si w konnen yon bagay, kòm ou wè Cupidon chanje mèb mwen yo anndan mwen, ou pran la kòm chanm ou tande men kabann ou. Ale, rantre anndan. Rantre anndan m ba w e la m di w pou chanm ou. Tou pran la. Men kabann ou pou dòmi. Wap ouvè dan w, m di w, m tou di w sa tande. Ou wè salon an, kòm lè m te nan lòt kay la, ou te konn rele jeran an pou vin foure anba vant ou, m a tande ou te antre anndan salon m nan, ni sal a manje m nan, pou w vin chita ap avèk parèy ou. An m foure pye m nan dan w la. Sa k pase? Papa, ou sot travay bonè jodi a? Bonè. Gade yon pi jèn jan pase. M wè tèt ou bese, w ap reflechi. Sa k pase menm? Papa, ou konnen avè w m toujou santi m plis alèz. E tout pwoblèm mwen, lè m pataje l avè w, ou montre m ou toujou la pou ede m. Epi ou konnen, tanperaman w trè diferan de tanperaman pa m. Ki pwoblèm la menm Tchouko? E pa yon pwoblèm non avrèdi. M se yon pitit gason k a la rechèch de konsèy papa l. Ban m eksplike w papa. Byenke ou menm a manman m, nou de a, E m konnen m ap toujou ret yon timoun pou nou. Men, jan nou aji avè m, nou toujou fè m santi m se yon timoun oswa m se yon bebe toujou. Pa kont, m grandi. E ke m konnen w admèt sa. Menm si papa m, manman m, li difisil pou l admèt sa. Ou pa t ap janm rete tou piti. Ou ta grandi. Se sa l ye a. Bon, m byen kontan w konn sa. Men, ou konnen, lè yon timoun ap grandi, e gen bagay li fè fas avè l nan lavi an, e gen bagay li nesesite. So, manje, bwè, papa l a manman l, e pa sa sèlman li bezwen, li bezwen lòt bagay an tèm de santiman. Wi, nou konn sa paske fò nou fè edikasyon seksyèl paske lavi pa rive w. Bon, ok. M kwè m fè sa avè w anpil. Anpil. Men, m pa pase nan twòp chimen, papa. M gon mennaj. M gon ti, m pa di m gon mennaj, m gon ti fi m renmen. Paske m konnen w ap plis konprann sa ke manman. M gon ti fi m renmen l. Ou konn sa k rele renmen an fi? Paske ou renmen manman. Si pou konn sa k rele renmen, e mwen k konn sa k rele renmen. Kesyon ke m t ap poze w, èske w konn sa k renmen an Tchouko? Renmen an, ban m di w, se tankou lè m bò kote l, m santi ti mond pa m nan, se la l ye, se mwen menm avè l, pa gen anyen ki pi enpòtan ke nou de a nan moman an. M santi ke santiman m gen pou li an, m pa ka defini l, so, m pa ka, m pa ka, m pa konn kijan m ye lè m bò kote l, so, se tankou yon bagay ki pa gen definisyon men pa kont, m just santi l sou mwen. Tchouko, sa w di a se byen. Men renmen pa sèlman sa w di a. Kisa ankò? Renmen gen anpil lòt bagay dèyè l. Ou wè lè w renmen Tchouko, fò w kòmanse ap panse ak demen. Paske anndan renmen Tchouko, gen yon seri de bagay ki ka rive. Paske malere bay pèsonn. Se si pandan w renmen avèk demwazèl la, ap gen yon kouran k ap travèse nou, Gen yon seri de moman n ap pase yon ti moman ansanm, n ap pran plezi nou. Nan moman plezi sa yo, gen dega k fèt. Kounye a dega sa yo, èske ou kapab asime konsekans yo dikou? Ban m di w papa, m panse m ase gran, m konn wè lè de moun renmen deja e ke m konnen gen prevansyon k pou fèt, m konnen tout sa k pou fèt paske anvan ke m te pran desizyon sa, m te konn ap gade egzanp lan sou zanmi m, pa kont m konnen ke gen dwa gen moun gen dwa gen ansent, gen dwa gen tout bagay. Tchouko, Kanpe w la Tchouko. Ou wè si w ap gade sou zanmi w, w ap echwe. Ou gen dwa wè de moun ki renmen la, ou patnè w. Li isi, li isi, li isi. Li chaje fanm. Men malè pa janm rive l. Men ou menm premye fwa w fè eksperyans ou, pip, malè rive w. Gen sa nan lanmè Tchouko, fò w pa gade sou zanmi sèlman. Men se poutèt sa w mete sòt de prevansyon, prezèvatif, yon bann lòt bagay m konn wè yo itilize pou pa gen okenn erè k fèt. Antouka Tchouko, m konprann ou, ou ase gran kounye a la, ou vle fè eksperyans, fò w konnen kisa k gen nan lavi a. Se pa grav. Men, demwazèl sa ke ou di ou renmen an, ou di ke l renmen w tou, fòk ou swiv demwazèl la. Èske demwazèl sa ka sèvi w madanm demen? Ban m di w papa. Tande Tchouko. E demwazèl sa tou, mwen menm antanke granmoun, mwen madanm mwen, fòk mwen wè demwazèl sa, fòk mwen kesyone l, fòk mwen konn ki jan de moun li ye. Men, jan manman m ye, èske ou panse jan manman m pral reyaji an, ou, manman m se jis yon moun ke m pa ka konprann. Men, si ou menm avèk manman m ap rankontre a demwazèl la, omwen fò w te ka di jere manman m, paske m pa ta renmen di demwazèl la ankò l deplase, oswa manman m reyaji yon fason. Non, Tchouko, m pa vle, non, m pa vle w pase konsa de manman m. Papa, ou konn kiyès ki manman m deja? E pa mwen k ap di w li deja. Tchouko, se vre se manman m, men m konn defo l. Tchouko, ou wè tout sa manman w ap fè pou ou yo, se paske l renmen w. Li pa ta vle malè rive w ki fè l kenbe w konsa. Ban m di w lòt bagay ankò Tchouko, Se sa k bay vi a sans. Mwen menm mwen tou prè pou m tande nou, pou m koute nou, manman nou dwe trè sevè ansanm avèk nou pou ka ede nou swiv liy ke n ap ba ou a. Ou pa bezwen enkyete w manman, manman w se yon moun ki trè konpreyansiv, jan w wè l ye a la, m ap pale ansanm avè l. Du moman ke m pale ansanm avè l, lè demwazèl la vini, n ap chita ansanm ak demwazèl la, kòm dè paran responsab, pou m pale ansanm avè l. Antouka papa, m byen kontan pou ou aji konsa e ke m konte mwen nan pi brèf delè pale avè w. Sa k fè manman konsa wi? Kenbe la pou mwen. Antoulèka, m prale poze m anndan an. Si tout fwa nou damou, nou renmen, pa janm bliye m. Pwoteje tèt mwen. Pwoteje tèt ou. Non sèlman ou pa gwòs li, ou pa pran maladi. Wi, pa gen pwoblèm. Ok? Pa janm bliye sa. Si w pa genyen, mande m m ba ou. Ben, wè, kounye a ou menm k ap fè m jènjan. Non, oh, fò w pwoteje tèt ou wi. Ooh, gadon chalè. Li fè cho anpil wi. Sa w fè la sista, poukisa w chita deyò a? Ah, m fon ti chita m ap pran ti van, ou konnen l fè cho. Pitit ou avèk Angelica m sot pale la wi men. Sa k gen la ankò? Sou dosye nou te ye an. Fi a ap ba l pwoblèm? Ah, ta sanble yo chanje adrès wi frè. Bon, kote l rete kounya a? Bon, m pa vrèman konn kote a, men m sot pale ansanm avèk Angelica, li ban m adrès la. Men Angelica gen pwoblèm paske kote fi a al retounen abite an, se la ke li te tiye manman l. Oh, ebyen fi sa espre li fè l gen grenn monchè. Ou konnen sa vle di li manzè konn sa ke l ap fè a. Oh oh, men m konn Angelica mete l twò tan pou ti egare. Fò nou fè l wi, fò nou fè l. Dabitid, dat pa mari sa, se pou nou la. Sa w regle? Nou la, sa va, lekòl. Mezanmi sè, m kontan wè w. Apa mwen, apa mwen, apa mwen, mwen la wi sè. Mwen chanje kay, mwen tout bagay trè byen, men Wi, se la mwen rete wi, oh. Ah, pitit ou konnen bagay pa t fasil pou mwen. Ebyen sè mwen, mwen rankontre yon mesye. E sè jodi a m sot pi kwense gras a mesye sa. Sa w fè menm, di m, eksplike m. Ebyen sè m, se yon fwa pandan m sot sòti anba yon lapli, m kwaze yon mesye ki ban m woulib, ki rele Castro, Castro Cupidon pou byen di w. Kounye a nou vin ansanm bagay sa. Menm wè l gen bras nan men l, wè l gen zo nan men l. M fè yon jan m gwòs pou li. Ou konnen pitit, nou p ap mouri mò pòv. Kounye a l te gen madanm li, pandan nou ansanm konsa madanm li vin mouri. Sa w tande a tou cheri m nan, e mwen ki tou madanm li cheri. Sa w di m la a? E nan kay sa madanm li te rete wi. Sa w konnen k pase? Apre lanmò dam nan, m pa t vle tousuit vin abite nan kay kot matlòk te rete, bagay sa yo, manzè se yon frekant li te ye, li te konn chak kote l wè avè kounye a la, li te konn ap ranse avè m. Kounye a, m te pito te mete m nan lòt kay. Kounye a la, m estime ke kay ki mete m nan twò piti. M kite yon tan pase, epi m fè l vin mete m nan kay sa kounye a. Enben, se sa k fè m vin la, m vin pale ansanm avèk ou, paske pa gen tan a pèdi. Non, nou pa gen tan a pèdi, Fòk nou kòmanse jere, fòk nou kòmanse jere bebou a. E bebou a pa konn kiyès ki mamina sa. Mwen m pa janm nan griyen dan avèk manman pou m ta bay. Mwen menm, fi sa e mechan li ye, depi sou non sa. Bebou di l rele? Bebou, Depi sou non sa, Angelica fi sa se malfektèz li ye. Angelica gentan ban m tout enfòmasyon. N ap pije l nou bwè ji l. Wi. Oh, gad jan fi mechan. Angelica gentan ban m tout enfòmasyon, malgre, bon, ta sanble kote bagay sa vin raple l yon move souvni, donk l ap kriye, li toumante, menm pale l pa ka pale non. Non, l ap sonje manman l monchè. E epi tou, e pou l wè manman l mouri devan l konsa, pou manman malfektèz la touye manman l. Wi men. Enben ou di m kilè pou m aji, sa pou m fè mwen menm. Enben men sa ke n ap fè, men sa ke n ap fè. Sa n ap fè a li trè senp pou le moman, ok? Donk, m ap ba w adrès lan, jan ke m te di w la, chèn, bijou, bagay sa yo. Ou konnen sa yo m ap chanje l. Ou konnen m ka fè sa. Retire bagay sa yo. Donk, ou te gentan jere bagay rèd yo. M ap abiye w epi tou pou al chache travay kot manzè a. Ok. Si manzè ta gentan gon sèvant, fon jan w menm pou w antre nan kòlèt li. E m tande manzè se yon moun ki awogan. M ap mete m piti. Kèlkeswa jan l ap pale ansanm avèk ou, mete w tou piti. Li te mèt t ap imilye w, ou pa kè paske yon misyon vin akonpli. Oh, m konn sa m bezwen fè monchè. Vwala. Gade yon fi mechan. Fi sa, mwen renmen fas kare m bezwen ansanm avè l. Paske m ap pije l. Ann poze nou monchè, ann poze nou. Si n ap kite emosyon aji, nou ka fè bagay twò rapid. Non, pa gen emosyon k ap fèt la, paske sa k ap fèt la, li byen planifye. Tou douseman, tou douseman pou nou rive sou li. Antouka sista, ann pale mwens tande. Ann kòmanse travay. Ann ale pou n al kòmanse aji. Ann prepare m ale la. Ya. Ou pa fèmen bon. Bon, e pou m byen di w, m pran dèzane avan m te vin la. Ou konnen m se yon moun gen karaktè, e pa tout bagay e m pran nan men moun. Men, e kanmenm, m arive vini, pou m byen di w, m gen yon gwo pitit avèk Cupidon wi, m gen yon gwo pitit gason avè l wi. E vre wi. Ya! Ya. Men menm si sa m pa t konn se kay dam nan te rete deja. Bon wi, men li gentan mouri bon. Sa byen fè m mal pou li. Men kòman l fè mouri menm? Li te malad, li te malad anpil. E sa fè lè Cupidon kwaze avèk mwen tou kòmsi li tou apiye l sou mwen, li te tou jwe mwen kòm yon sous de konsolasyon pou li, paske lè l kwaze avèk mwen, dam nan te malad trè mal. Èske ou konprann? Dam nan pa t gen pitit ansanm avèk li? Wi, li gen yon ti pitit, wi, yon ti pitit ki rele Angelica. Li la, li ansanm avèk mwen. Depi lè manman mouri, se ansanm avèk mwen li ye. Ok, ou viv avè l trè byen. Wi, bon, m konsidere l tankou pitit mwen, paske yon bèl ti pitit li ye, ba. Trè byen. Wi. Antouka, kay ou an vrèman bèl. Oh wi. E pa t menm sa l te gen non, e fyète ladan l. Sa se lòt mèb Cupidon achte mete pou mwen wi. Li pa kite m vin abite sou rès mèb ansyen dam nan. Men sa byen. Bon bagay pitit, bon bagay, bon bagay. E wè m tou sèm. M konnen w pap pran nenpòt moun. Ah konn zen an cheri. Antouka li k ap byen jere m la sè mwen. Avèk timoun yo la. Bon moun li ye, bon moun li pa vagabon. Bon bagay. Wi. Nou gen gwo timoun wi. Gwo timoun. Gen gwo gason la wi ki wè w ki ka met pawòl sou kabon sou ou la wi. Kòman w wè yo? Èske yo viv byen Bebou? Èske papa a viv byen ansanm avèk yo? Paske anpil fwa lè timoun nan pa menm paran, nan sans kòmsi yo pa menm manman oubyen yo pa menm papa, yo toujou nan yinghang, yo toujou nan goumen, yo toujou ap di se yo ki gen plis dwa. Èske papa a, èske nou mete yo nan menm nivo pou yo konprann ke menm si yo youn pa menm manman, men se frè avèk sè yo ye? Kòman kòman w jere yo Bebou? Eksplike m, kòman w jere yo? Èske yo viv byen? Èske papa a, ou menm, jan w di m ou viv byen ansanm avèk yo, èske yo viv byen? M ta renmen konnen. Paske gen gwo danje nan bagay sa yo, lè w wè ou jwenn yon moun ki te gen pitit deja, epi w al pran yon lòt moun, epi sa konn rive ke yo pa ka viv byen ansanm. Paske anpil fwa yo pa menm san, èske yo jere kolè yo, èske yo jere tout sa k ap pase nan kay la byen, èske yo viv ansanm? Yo viv byen wi, yo viv byen, frè a sè yo viv byen okontrè. E demwazèl la li menm li toujou nan chanm li, se yon moun ki trè janti, ki trè saj, li toujou nan chanm li. Anplis Tchoko li menm, ou konnen ti gason toujou nan game nan chanm li. Yo viv byen lè yo ansanm, yo chita yo pale bay blag konsa, lè lè pou regle afè yo, chak pran chanm yo bay. Epi e bon demwazèl gwo jènjan yo ye tou, pa gen pawòl anpil. Yo youn konnen se san, e yo gen menm san, yo antann yo byen. Yo youn konnen se frè a sè yo ye. Bebe pitit, m kontan wè w wi sè m. Defwa w konn kay lè w ka vin nan I love you. Enben ok, pa gen pwoblèm, m byen kontan. Bon, m byen kontan ke tout bagay ok pou ou. M ap priye pou ou pou fwaye a mache byen. Ou konnen pitit. M pa rele sou kò w wi sè mwen. Nan yon ti spò m prale. Ale raje w. Nan yon ti spò m prale. M kontan wè w anpil wi, sa fè lontan wi. Kòm ou konn kay lan kounya. M ap vin wè w depi m nan zòn nan. M pa gen pwoblèm non. M kontan wè w. Wi cheri a. Mwen menm tou m kontan wè w wi. Bon m pa wè timoun yo. Non, pwochèn fwa lè w tounen w ap wè yo. Ok. Yo pa la. Bon ok dakò. M kontan wè w anpil wi. Cheri. Enben ok. Dakò ok. Kontan wè w. Dat m pa wè manzè kouman l vin gwo. Hehe. Tèt chaje. Bon ti zanmi m depi lontan. Kounye a ou gen pou wè se Angelica wi konsa ki mete l la. Pa de gen pou wè se Angelica. M ap foure l nan je l tou m pete yon je la avè l. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu.